Nou gen dwa pa t menm tande koze sa menm non. Bon, nou te gen dwa pa t menm tande. E tande nou t ap tande bon operasyon, kout zam k ap tire nan tèl zòn avèk Babekyou, avèk sesi. Nou pa t ap menm konn pou ki rezon non. Te rete n t ap tande, o wi, yo pral, lapolis pral kraze mouda gang, sesi sela. Men nou pa t ap janm konnen si se te pou dwòg yo jwenn ka a pèd non. Avèk medya sa yo, avèk nèg sa yo k ap, nou t ap konnen? Kote nou ta pral konnen? Kote nou ta pral konnen? Nou pa t ap konnen anyen. Ban m fè nou tande yon lòt ankò. Sa se kiyès? Sa se, ban m fè nou tande, kòman yo rele misye a menm nan? Bon, m renmen misye nèt. Kòman yo rele lòt nèg sa a? Misye li menm li di, li di e pa vre. Kòman yo rele nèg sa a? A? M bliye non misye wi. A, gade m bliye non misye. Kòman yo rele ti milat sa a ki soti, ki gentan soti parèt la, ki te gentan parèt? Kòman misye rele a? Apre sa, ti gen yon dezyèm ki parèt wi. Kòman l rele? A? Ede m non, nou konn non nèg yo. Ede m non, gon lòt wi. Gon lòt, kòman yo rele l? Bayi! Bayi gentan parèt, tout nèg kòmanse tranble wi. Tout milat kòmanse tranble yo, yo tout soti la a gentan, Bayi parèt la, Bayi di non e pa vre, kiyès ki pral pran lanmò 100 jou o serye, pawòl lanmò 100 jou, kounye a nou konnen, lontan depi pawòl, depi milat pale se wi se amèn, boul kolangyèt manman w Bayi. Lontan nou te konn ap bay moun mit. Nou te panse pawòl nou te vo lò. Pawòl nou pa vo chyet. Kounye a tout moun wè anba nou se malandren nou ye, kriminèl, asasen, vòlè, se destriktè nou ye. Gade, nou pa tande? Jounen jodi a la, tout moun, nou te ka kenbe Michel Bennett sou rezo sosyo a. Nou te ka kenbe Michel Bennett. E si se te yon ti nèg nwa yo te pran la nan dwòg, kite se te Youri Latòti, kite se te Aristide yo te pran la, kite se te yon nèg nwa yo te pran la, ou t ap tande kaka t ap genyen, Michel Bennett t ap kòmanse, t ap gentan sou nenpòt 18 la, t ap gentan sou nenpòt 28 la, ou t ap tande, o wi, sesi sela, medya pa t ap gen kote pou yo met kò yo la, n ap chèche, an nou chèche rankontre an kontak a Youri Latòti, nou pral gen Youri Latòti sou liy nan, nou pral genyen entèl entèl nan sou liy nan, nou pral gen entèl entèl sou liy. Yo ta pral, medya yo ta pral chèche nan sous pou yo konnen èske se vre. Paske fò ti nèg vin esplike l. Fò ti nèg vin parèt pou l vin di l kòman yo fè jwenn dwòg lakay ou. Èske se dwòg yo jwenn vre? Paske ti nèg pa gen dwa pou l rich andedan peyi a. Yo ta pral rele entèl vin pale. Mwen menm, m te deja konnen ti nèg. An reyalite, e konsa peyi a ye wi. Peyi a, yo aprann nou depi nou leve, gen moun milat siwolibanè yo entouchab paske moun sa yo, yo fè kòb yo byen. E sa yo te aprann nou wi. Moun sa yo pa nan dwòg, yo pa nan kriminalite, yo pa nan trafik dògàn, yo pa nan trafik moun, yo pa nan asasinay, yo pa nan destabilizasyon. E mit sa yo wi medya te konn fouye nan figi nou. Paske an reyalite, medya Ayiti, se ti nèg nwa tèt grin yo te konn ap vann nou kòm kriminèl. Depi se afè ki gen konsène ti nèg nwa, se yo menm yo pase nan radyo, nan televizyon. Se ti nèg nwa yo kenbe nan dwòg, se ti nèg nwa tèt grenn yo kenbe nan vòlè, se ti nèg nwa tèt grenn yo kenbe nan vyòl, se ti nèg nwa yo kenbe nan krim, se ti nèg nwa tèt grenn yo kenbe nan asasinay, se ti nèg nwa tèt grenn k ap destabilize. Paske milat siwolibanè, vrè kriminèl notwa peyi Dayiti, se yo k gen kontwòl medya yo, se yo k di, se yo k dikte naratif yo, se yo k di men ki dosye pou yo pale. Frekan w ta frekan nan medya. Bon, gade, mwen bay Patrick Mousillak defi pou Patrick Mousillak ta fè medya l la pale de dosye sa, de dosye sa. Mwen bay Patrick Mousillak defi pou l fouye bouch li. Nou pa jan, nou pa jan radyo Karayib ap ranje bouch li. Nou genlè pa wè sa. Nou genlè pa wè. Men si se te yon ti nèg la papa, Yo te kenbe la. Zanmi m, ou te gentan devan medya, yo te gentan kenbe w devan radyo, ou te gentan devan lapolis, y ap pase w devan tout sosyete a kòm kriminèl, kòm gang, kòm vòlè, kòm asasen, kòm sesi, kòm sela, ou te gentan pa, paske se ti nèg nwa tèt grenn ki sanble asasen, se ti nèg nwa tèt grenn ki pou vòlè, se ti nèg nwa tèt grenn ki pou ki kriminèl, se ti nèg nwa tèt grenn ki nan gang, se ti nèg nwa tèt grenn k ap kase bank, se ti nèg nwa tèt grenn k ap fè tout bagay. Men ou wè depi se milat, tout moun, ou wè tout moun kòmanse pale franse. Depi se milat la, ou wè tout nèg tonbe pale franse. M ap swiv ti mesye Radyo Karayib yo. Gade! Ti mesye Radyo Karayib yo non. Bon ekoute, m pa panse ke nou dwe yon pawòl Bondye a la légère. Il faut au moins que nous avons, nous attendons pertinemment avec les preuves, les ceci. Kounye a tout moun tonbe pale franse. Oh wi, n ap tann ceci, cela, paske an reyalite, pa bliye, tout nèg sa yo, si tout medya an Ayiti ap resevwa lajan nan men milat siwo-libanè k ap finanse yo.